Kiyès ki bezwen fann New York la? Kiyès k ap fann New York? Èske nou gen aplikasyon an la pou lè m lage boul la la pou m tou lage l nan aplikasyon an la paske nòmalman ou gen dwa pa gen tan al nan bank. Hein? E se youn nan rezon ki fè m tou m p ap monte fasil tou. Tank n ap fè kè di, n ap fè dan di avè m, n ap fè bagay malfektè sou paj la, m p ap monte ankò. Se nan VIP m ap rete. Nou konprann? Sa vle di la, moun k ap chache boul yo, yo p ap janm menm, yo p ap jwenn menm. Moun, poukisa y ap fè sa? Se boul rèv mwen m pa met sou rezo ankò. Ou wè lè m te konn ap met boul rèv mwen sou rezo a la, m pa t janm te gen pwoblèm. Sa vle di yo fè VIP sou boul rèv mwen. Ou konprann? Sa vle di depi lè m pa fè sa ankò a la, yo kòmanse ap make m byen seryezman sou. Men pa kache di nou konsa, bon, revelasyon m fè pou nou an, se te, bon, m sere koze m. Bon, m sere koze m, nou konprann? Nou mande m rezo nou, m ba nou rezo nou, men sa n panse pa nou. Paske nou pa voye m la, n ap takine m, n ap takine m, m pa anmègde moun, n ap takine m, pa gen pwoblèm. Men sa n panse pa nou. Nou konprann? Sa n panse pa nou. M pa konn doulè nou frè m. M pa pral fè sakrifis pou m ap monte granm bonè ankò men e moun TikTok pa merite bagay sa yo pou ap fè pil sakrifis sa yo pou yo. Ou konprann? Yo pa merite sa. Sa vle di la vin nan VIP m ou bezwen boul kounya w ap vin nan VIP. M ap chita m ap pede fè konn si w ap sot travay la tou sot bouke la pou m ap vin fè live pou moun pou met lajan nan pòch ou epi n ap fè n ap fè n ap fè malveyan. Ou konprann? N ap fè malveyan. Non. Sa vle di la m pa bezwen ap moute ankò, m pa bezwen ap moute. M gen ase moun nan VIP m pou m poze mwen menm. Mwen di nou sa. E moun k ap fè yo, se moun ki jalou yo, moun ki gen gwo kè yo, men pa kache di w, w ap jwenn a zo grann ou, w ap jwenn a zo grann ou. Dakò? Mèsi Jean, mèsi bokou. W ap jwenn a zo grann ou. Pito se te mwen ki te koresponn avè w. M pa renmen respekte moun. Ou konprann? M renmen respekte moun. E pa detwi n ap detwi, detwi. M pap janm di nou anyen. Si w wè yon jou m repete bagay sa a ankò, bagay paj sa a ankò la a, rete la pou n wè. Rete la pou n nenpòt sa k rive w nan fen ane sa a la, se pa mwen menm. Se chache w, nan chache w. Nan chache w, nan chache moun kont. Paske mwen menm, si m ta esplike w rèv m fè, si m ta esplike w on rèv yo ban mwen nan dòmi la a, on rèv yo ban m nan, paske mwen, mwen di nou konsa, mwen menm sa m ap fè la a, e pa mwen k anvi fè l, se wè mwen m ap fè l. Se wè mwen m ap fè l pou m ede moun. Mwen di nou sa. Nou chita n ap bat mouda nou la, se mwen mwen, se wè mwen m ap fè l, mwen di nou. Nou konprann? Se mwen mwen m ap fè l. Dayè yon bagay vrèman vre m fè pou m ganye vi m, m di nou sa. M al travay, ou konprann m vin la m sot travay la, oubyen m tou moute. E pa sa m fè, gen moun k ap fè l se pou sa yo fè l menm pou ganye vi yo. Konprann? Sa vle di la ou menm k ap fè l pou ganye vi w, mwen menm m pa entewonp ou nan travay ou. Ou just make sure ke ou fè l, ou fè l, ou ganye vi w, rete nan ou menm. Ou konprann? Men ou menm k ap vin takine m. Paske mwen menm, jan m di w la, se wè m wè boul yo, se wè m wè boul yo, se wè mwen m ap fè kalkil yo, se pa yon kote m al pran yo, se pa yon dyab m al rele, ni m pa al sonnen yon kote, ni m pa al peye, kòm m ta di w, al chope pwen pou m ba nou bagay sa yo. M pa gen bagay sa yo. Men se ke mwen genyen yon bagay k ap mache avè m. Ok? Yon bagay k ap mache avè m, men se ke li soti anlè, li pa soti atè. Sa fè m di w, depi w ap anmègde m, w ap jwenn a linivè la. Paske se yon kado linivè a ban mwen pou m ede moun. Se linivè a ki fè m kado l. Ou konprann? M pa al chache l yon kote. Gen kote pou w ale la, se anba yon tou, yon tou bagay sesi sela pou w al rale pwen yo. Ou konprann? Se pou w al rale dyab la pou l ba w boul. Men sof ke mwen menm k ap fè l la, se yon don mwen ban mwen, se yon bagay ki soti nan linivè la. Ou konprann? M fèt avèk kado a. Sa vle di la, ou menm k ap mache, ou wè m mete priyè m pou nou, yo ban m priyè yo pou m fè nan dòmi. Yo ban m priyè yo, depi maten m ap priye pou moun sa yo. Ou mèt tann mwen. E pa mwen w ap anmègde. Depi maten m met priyè yo pou ou cheri. Ou pa bezwen enkyete w. Ok? Ou pa bezwen enkyete w. M ap tann Florida. Tande timoun? M ap tann Florida epi kounye a m ap lage, m ap lage, m ap lage New York la pou nou. Ok? M gentan gen ti pwent yo deja. Maten an la m di VIP a la gade ti pwent 5 bral lave lè a. Ah, m pa kache di nou ti pwent 5 lave lè a timoun. Ti pwent lave lè a la. Kounye a nan Florida la gon ti pwent ki pral, gon ti pwent ki pral, Florida m pa ka ba nou l la, mwen gentan twò ta. Men New York la, lè Florida fin tire, m ap di w ki ti pwent ki pral tonbe la. Ou konprann? E kisa? Sa blan di m la, Jezi, Marie, Joseph, m pa konprann non. Ma chérie, je suis dans ton VIP et je n'ai rien reçu. Oh! Kiyès ki di bagay sa la? Chachou, ou menm ki di bagay sa la? Ou pa, oh, oh, rete. Comment ça, je n'ai rien reçu a la? Bon, m fèt, m lage la nan VIP, je n'ai rien reçu. Ki VIP ou ye? Ayiti ou entènasyonal? Chachout, silvouplè, ekri m an prive sou WhatsApp, paske m pa konprann sa w ap di la ditou non. Tout moun VIP gen boul wi. Gen yon pakèt moun k ap fè fo kont. Nan menm nou menm ki la, nou fè yon pakèt fo kont epi n ap pale ankò men sou li. Se youn nan rezon m te abone ak prèske anpil moun nan nou menm. Men moun trèt yo nan paj mwen an, nan menm yo menm abone avè m. Epi yo just fè fo kont. Ou konprann? Men m pa kache di w, se pa mwen k ap wè w, se pa je pa m nan. Pito se je pa m nan k te wè w. Ou tande sa m di w? Pito je pa m nan k te wè w. Ou an afè a yon moun wi, mwen di w sa. Ou an afè a yon moun wi. E se nan bat kò w wi sa k pral rive w la. E di m p ap di l wi, se di m p ap di sa ou di m nan dòmi an wi. M te ka di l wi. Nan rele m malfektè, nan di m se gwo malfektè m ye. Men e pa mwen menm, sa vle di se ou menm k ap bat bouda w. Ou konprann? Se ou menm k ap bat bouda w. M priye pou ou pito. Ok. Bon timoun, gen yon ti pwent, yon ti pwent, yon ti pwent 6 ki pral tonbe la, pou New York tèt dwat pou li. Yon ti pwent 6 li ye, timoun. Wè, yon ti pwent 6 ki pral retounen ankò la pou New York. Ban m tann Florida. Fò m fin tann Florida pou m ba nou l. Paske m pa vle Florida gentan keyi l. Si Florida gentan keyi l, sa sè a ryen pou m ba nou l. Ban m tann Florida. Bonswa, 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 bonswa. Mèsi a tout moun k ap riposte paj la. Mèsi a tout moun nan. Anvan desanm nan w ap jwenn solisyon. Pa gen pwoblèm avè w. Dakò? Epi pa di m djab sèlman. Pa di m djab sèlman. Pa di m djab sèlman. Paske m te pale w, m avèti w. Ok? Epi m ap anmègde bouda w, bouda w ap anmègde, n ap jwenn. Sèlman pa rele m djab sèlman. M konnen nou. E mwen, m ap atake. M ap atake m, m pa gen pwoblèm avè l. Yo ban m yon misyon la pou m vin ede moun, ba yo ti boul yo. E wè mwen m ap dòmi, m ap pede fè yon pakèt rèv, epi a tout boul la k ap afiche. E mwen menm ki vle sa? E pa mwen ki vle sa mwen menm. Wi mwen, se yon bagay yo just ban mwen pou m ede nou. Yon pakèt moun Ayiti k ap soufri, ki moun anba sa. Lè yo vin pran ti grenn boul la, yo fè ti kòb yo anba ti live la, yo ede pitit yo pou lekòl, yo ede, yo fè ti komès yo, yo sesi, yo sela, yo fè tout bagay, ou menm ou soti, w ap fè fo paj, w ap fè sesi, w ap abone, w ap fè fo paj maten, midi, swa, epi kounye a w vin anmègde m. Sa w panse pa w? Sa w panse pa w tande? Vizyon sa mwen m gen pou ou a, sa w panse pa w anvan desanm w ap jwenn li. Anvan desanm w ap jwenn li. An pou figi w la. Sèlman pa vin di m se djab. M pa konn doulè non mwen menm. Paske m te ba yon premye avètisman. M te di nou youn. Men sa m yo mwen sa m wè nan dòmi, m te vin esplike l non live. Men sa m wè nan dòmi. Nan mitan live la m esplike nou tout bagay. Ou konprann? Yèswa m ap dòmi ankò mezanmi la. Sa m wè pou nou la, m ta swete nou poze. Yo ban m priyè pou m pa al fè nan mouda nou. Nou pa bezwen enkyete nou. Ban m priyè. M ap fè 7 jou priyè nan mouda moun sa yo la. Anvan desanm w ap jwenn solisyon. Pa bezwen enkyete w. Men, Florida poko fèmen. Kòman Florida poko fèmen? Bon, men 9 è 30. Fè fo paj, w ap gentan konnen. E New York m ap ba nou. Se New York m ap ba nou. Florida fini la. Florida gentan fèmen. Ah, ebyen si l poko fèmen. Ok, n ap pati Florida, n ap pran 40. N ap pran 40. Li fèmen, li fèmen, vre. Ok, m ap tann New York. M ap tann New York. Ok, m ap tann New York. M ap tann New York, m ap tann Florida. M ap tann Florida. Tann, ok? Paske se yon boul m ap ba nou dirèk pou New York. Men m ap tann, fò m tann Florida. Moun ki gen app yo ap gentan jwe, nou mèt jwe 04 40. 04 40, moun ki di yo ka gentan jwe a, m pa konnen. 04 40, nou gen dwa jwe. Genyen 59, 59, 52. 40, 59, 52. Kiyès ki di l pa kwè 59 pap monte a? Ok, e pwent 5 lan. E pwent 5 k ap monte, e pwent 5 depi maten k ap soti. Aswè a ka gen ti pwent 0 yo, sa fè m ba nou 04 40. 04 40, 04 40 lan ka rale 59 la. Ou wè m tou ba ou ni 59 ni 04. Merci la belle. Sa vle di si yo pa ban m 59, se 04 40 k ap soti. Apre sa, gon ti pwent 1 k ap anmègde m la. Se New York li a pou l ta tonbe. Gon dènye ti pwent. Yon ti pwent 1. Yon ti pwent 1, yon ti pwent 6 yo. Pou mwen. Si l pa 63, l ap 13 31. Men e New York pou sa tonbe. Nou konprann? 31 soti deja. M pa konnen non, m pa konnen sa ki soti jodi a non, ban mwen. 31 soti deja. Ak boul retounen k ap vini la yo la. M wè kilè 31 an soti. Dezyèm lo, wi. 31 fè dezyèm lo, efektivman. Men se te yè. Yo pap ekri l non pitit. Mwen di nou ban mwen Florida epi map ba nou New York la. Map nan boul mwen ba nou antre 31 e 63 a. Map konfime nou se lè nou fini nou fin ban mwen Florida. Ok. Kilè 28 tonbe timoun? Kilè 28 tonbe? Nou chonje kilè 28 te tonbe? Ban mwen. 528. Gen 528, gen 852 la, gen pou fè lo. Gen 528, gen 852 ki gen pou fè lo. Nou mèt make l wi. M pral ba nou yon boul la pou nou kenbe l pou mwen pandan 3 jou. Paske sa ka rive m pa monte, nou pa ban m gou pou m monte bò isi a ankò. Konprann? Mwen just rete nan VIP. Pou VIP m a fè koze. Konprann? M pral ba nou yon boul pou n leve atè a. Paske nou konnen konsa m ye. Mwen menm, yon boul pou n leve atè a. N ap jwe l pandan 3 jou. N ap mete l nan fich nou. Ou konprann? N ap mete boul sa pandan 3 jou nan fich nou. Whatever lòt boul ou genyen, ou pran nan lòt DG yo, mete l 3 jou nan fich ou. Èske nou vle l? Nou vle l? pandan 3 jou, se yon boul leve atè, yon boul leve atè li ye. Men fò w mete l pandan 3 jou nan fich ou. Ok. Ok, boul sa timoun l ap 50. Ok, n ap mete 50. W ap make l yon kote, w ap jwe boul sa pandan 3 jou. Sa ka rive l tonbe demen. Sa ka rive l tonbe aprè demen, men l p ap pran 3 jou. Pandan 3 jou nan fich ou, ou pa bezwen jwe lòt boul. Ou pa bezwen jwe lòt boul ke se grenn boul sa m ba ou a. Bliye lòt 2 je yo, paske se boul leve atè li ye. S on boul, mwen pa genyen l souvan. Lè m genyen l, mwen di nou l. Paske m pa kwè m ap moute souvan. Jan mwen di nou an la, gen yon bagay m ap fè sou paj lan, sa vle di la m p ap moute souvan. Ou konprann? Fò m fin regle sa m ap regle a dabò. Aprè sa, lè m monte, m ap monte pou de bon. M ap monte pou de bon nan boul figi nou la. Ou konprann? M ap monte pou de bon nan boul figi nou. Moun li mwen ki vle detwi m yo la, m ap monte pou de bon nan boul figi nou. Ou konprann? Si n ap jwe 50 sa pandan 3 jou pou mwen. 3 jou. Se pa pou al, dayè nou pa wè se yon balèn m rale la. Ok? Se yon boul ki pral tonbe pandan 3 jou. Ou konprann? Nan pandan 3 jou w ap mete l nan fich ou. Epi silvouplè, mwen si l ap gentan tonbe avan. Si l ap tonbe avan mwen. Florida ta sipoze timoun monte a 37 jodi an. Florida ta sipoze monte a, swa Florida monte a 37 ou di mwens li monte a 28, swa Florida monte a 52. Liy 52 a se 52, 57. Ou konprann? New York ka monte, e New York ka monte, sa m di nou an, swa l monte a 63 ou 13 31, ou 04 40. Ou 04 40. Men 05 mwen ba nou, 05 50 sa m ba nou an la, l ap tonbe, ban mwen kilè, jodi a ki jou? Jodi a ki jou? 1, 2, 3, n ap jwe l jiska dimanch. 1, 2, n ap jwe l jiska dimanch pou mwen. Ok, moun ki bezwen leve atè a. Moun ki bezwen leve atè a, nou di w. Si w pa bezwen leve atè a la, pa jwe l. Ok? On grenn boul, w ap pran li, w ap degaje w, ou jwe l. On grenn boul li ye. Ou kore l tout kote, men l gen pou l tonbe. Pa vin mande m nan ki tiraj. Se yon grenn boul li ye, l ap tonbe yon kote kanmenm. Pandan 3 jou, l ap tonbe. Ou konprann? L ap pran 3 jou, sa vle di la, nou p ap konte jedi an. M pa kwè l ap vin tonbe aswè a non. M pa kwè l ap tann aswè a. M pa kwè l ap tonbe aswè a. Men, m pa kache di nou la, m wè l la, m wè l gen pou sipoze tonbe le 30. Li sipoze tonbe le 30, timoun. Bagay serye wi. Le 30 l ap tonbe. Kiyès ki ka fè sa sou rezo a? Vin di m. Le 30. Boul leve atè a. E pou sa y ap elimine paj la wi. E pou sa yo vle elimine paj la wi timoun. Lè nou fè twòp kòb. Ou konprann? Make li la a timoun nan ajanda w. Ok? Make li la nan ajanda w. Se yon boul a chak fwa ke mwen genyen l, mwen wè l, mwen toujou di nou se yon boul leve atè. Ki lè sa l, mwen te di nou konsa, mete l 3 jou nan fich nou, lè sa l te 05. Ou sonje? Lè sa l te 05, m di se yon boul k ap leve w atè a. Se a chak fwa m genyen l, mwen di nou sa. Se pa tout tan mwen di l. Men depi m wè l, m tou ba nou l davans, paske li pral vini pou nou kenbe l pandan 3 jou k ap vini la. Ok? Jiska dimanch k ap 30. Li pa ka pa tonbe. Ok? Se yon boul leve atè a. Ou gen dwa mete 550. Pandan 3 jou m ba ou l. M pa konn doulè w, ou pa vle jwe l, men se pandan 3 jou. Ou konprann? Sa ka rive l devanse l. Men sof ke la pwen final la nan 30. Sa ka rive blan an bay li pouse l avan, men la pwen final la se le 30 l ap ye. Poze, ok? Poze, dakò? Nòmalman, e si toutfwa ke ou jwe l, ou fè kòb, se ou ki fè kòb, pa vre? M pa kwè se mwen k ap leve atè a, pa vre? Gen sa tou, pa vre? Si toutfwa ke ou fè kòb, se ou ki fè kòb la, se pa mwen. Ou konprann? Sa vle di, gen de tip de moun, m pa menm, m wè kòmantè w, m pa menm ba w repons. Paske m pa pral mete m nan menm kategori avè w. Ou konprann? Paske si w se moun, m pale avèk an moun avè w. Ok? Men sof ke gen de kòmantè w ap li la, ou pa merite repons. Dakò? Paske mwen m te gen dwa rete nan vip la. M gen 200 kèk choz moun nan vip entènasyonal. M pa konn konbyen moun nan vip Ayiti a. M te gen dwa rete m pa okipe nou. Nou konprann? Bon, sa vle di lè moun ki santi bon yo m gentan pran yo deja. Ou konprann sa m di w? Moun ki santi bon yo e nan vip yo, yo pap menm vin rete la a menm. Ou konprann? Vin anba live la vin di tenten, ou konprann? Moun ki santi bon yo gentan antre nan vip m deja. Ou konprann? Ou pa menm gen tap tande pil gra moun kap di betiz sesi sa se lòt. Bon se ti egri ou ye, egri ou egri. Ou konprann? Ou egri de yon siksè yon moun, sa deranje w. Men anvan l deranje w la, se travay pou travay pou make sure ke ou fè ti platfòm pa w, ou bay boul ou, ou konprann sa m di w la, ou make sure ke sa w ap fè a ou konnen l, epi w ap reyisi ladan l. Se pa vin kankou vin anba yon paj lòt, vin bay boul malatchong, vin sesi, vin sela, ou panse w ap rive. M pa kwè konsa w ap rive vre. Nan chak sa w ap fè nan lavi an, ou make sure ke fò w konn sa w ap fè a youn, epi fò w genyen pasyans ladan l, epi fò w gen pèseverans nan chak sa w ap fè nan lavi an. Ou konprann? Sa ka rive w al pran l nan men dyab la, epi l fout tou manje w. Li tou pran ti fanm ou, ou fout tou pase pitit ou ladan l. Ou konnen gen tèlman konn al pran pwen pou yo bay boul, dyab la tou pran pitit yo. Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di se paske w pa fèt avèk don an. Sa vle di se pou sa w ap takite. Ou pa fèt avèk don an, se pran w al pran l. W al pran yon pwen, si w pa chofe pwen an, ou p ap ka travay. Ou konprann? Se pa menm bagay avèk yon moun ki gen yon don, yon inivè ba l don. Se pa menm bagay. Ok? E pou sa m p ap ba w repons. Non, moun ki bezwen VIP yo, mwen di nou konsa, ekri m an prive. Gon spesyal yon mwen mete, m toujou mete la pou nou, pou nou make sure ke pou nou bagay. Ok, sa k tonbe, sa k tonbe Florida? 56 ankò? 04 la gentan tonbe? 56 tonbe ankò. 04. Ok, 04 la gentan tonbe. 56 sa remonte ankò hii ok si 56 remonte Mont Blanc rete ap rete a nan retounen l avè mwen sa vle di 56 wi 56 rale 15 51 apre sa li rale 56 sa rale 15 51 li rale li rale 10. Li rale 60. Enben e loupin li wi, se loupin li wi. Mon plan pa vle bay 59 la, e loupin li, loupin li, li ta sipoze monte avèl. Loupin nan, 59, e loupin li wi, li bay. Twòp moun jwe. Se sa, se twòp moun jwe l. Ok, nou al pati la pou Florida, pou New York la, bon mwen. Se sa. An mwen. Men sòf ke boul mwen plis pote pou nou, timoun. Boul pou nou leve atè a, mwen di nou sa. N ap jwe boul la pandan 3 jou pou mwen. Si w wè m pa monte, si w wè m pa monte, menm si m ta ba nou boul, toujou kenbe l pandan 3 jou, jiska dimanch. Paske se yon boul leve atè a li ye, mwen di nou sa. A chak fwa ke mwen jwenn boul sa, mwen toujou di nou se yon boul leve atè a li ye. E sesi se toujou menm boul sa, depi l pral vini, l pral parèt, mwen tou di w li. Dakò? Sa vle di, mwen di w konsa, 50. M di w li wi, se 50 li ye. M pa di w 05. M di w se 50 li ye, w ap met 50 ou nan fich ou pandan 3 jou. Pandan 3 jou, jiska dimanch. Ou te mèt te gen lòt boul, whatever sa li ye a, mete 550 pandan 3 jou, ou di mwens ou vire l lanvè, ou vire l landwat, m pa bezwen konnen jan w pral vire l, si se 550 ou 505, ou di mwens 0,50, m pa konnen jan w pral vire l la, men gon 50 k ap tonbe pandan, jiska dimanch. Sa vle di dimanch se dat limit lan. Si Mon Blanc devanse m, dèfwa m konn bay li Mon Blanc, Mon Blanc konn ap still bay li lavèy, ou konprann sa m di w lan, li gen dwa devanse m, ou konprann, men l ap tonbe, dat limit lan, l ap 20, l ap le 30. Ok, dat limit lan ap le 30. Gon pakèt moun ki te leve atè a avèk boul sa a deja. Ou konprann? Lè m te di l konsa, m te di yo konsa, e se yon boul leve atè a, 05, 05 pa ka pa leve w atè a, men m wè l ankò. Ok? Men m wè l ankò, mete l nan fich ou, m ap repete ankò, mete l nan fich ou pandan 3 jou. Sa vle di jodi a p ap konte, n ap mete li pandan 3 jou. M pa konn si nou wè k ap vòlè l, m pa kwè nou wè k ap vòlè l, li twò bonè. M pa kwè nou wè k ap fè m sa la a. Ban m wè. New York pa ka vòlè boul sa la aswè a la. Ou konprann? Paske nou nan liy, nan liy nou ye aswè a la, se ti liy, se ti liy 5 yo k ap pale, se ti liy 6 yo, ou wè sa m ap di nou an? Sa vle di, si l pa 52, l ap 57, si l pa 53, e la m wè boul la ye aswè a la. Se nan ti pwent sa yo. Li nan 52, 53, 63 ou 57. Si Mont Blanc vire 52 an, li ka bay 52 egal a 57. Ou konprann? Se miwa number, miwa number, w ap mete boul la nan miwa number, sa vle di la, se boul sa yo mwen pou New York la. Ou konprann? Ou gen dwa fè ti maryaj sa yo pou mwen, jan mwen di w lan, ou pran 52 an, ou marye li pa, maryaj m ap ba nou wi. Konsa m ye wi, m pa renmen ekri non. Nou konn kiyès mwen ye. M pa renmen ekri. M di nou pran 52 a, n ap marye l pa 12, 52, 52 a, 52 a pase non, 52. 52 a, non, 52 a marye mwen. 52, 57, 52, n ap marye li pa, Kwè 12 la ap monte la. Bon m wè, ban m wè si m mete 12 la, ban m wè si 12 la ap monte la, ban m wè sa k fè l ap monte la. 6, 7, 2, se 26 lan. 26 te tonbe pou fèt sen an. Ok, sa vle di li gen dwa vini an miwa number. Ok, m konprann sa, m konprann. Ok, sa vle di la, nou genyen, se 52, 53, 57, 63. E boul sa yo ki pou aswè a. 52, 57, 63. 52, 57, 63. 52, 57, 63. Gon lòt wi m te di talè a la. 12 lan, 12. 12 lan mwen wèl nan kalkil lan timoun, mwen, pou l monte premye lo la, se si yo pa banm 52. Ou konprann? Pou l monte premye, pou 12 la pou monte premye lo, se si yo pa banm 52. Ou konprann? Si yo pa banm 52, si yo pa banm 53 pou 12 la monte la. Ou konprann? Men gon ti pwent 6. Sa fè mwen ba nou 63, gon ti pwent 6, kankou ki New York la bal rache. Ou konprann? Yon ti pwent 6 ankò li bal rache. Ou konprann? Depi maten, ti pwent 6 sa move. Men aswè a la, li pouse 56 la. Mezanmi oh, 56 lave lè a jodi a. 56 lave lè a, wi. E loupin li la, m pa konnen si y ap ban m loupin li aswè a la. Paske lè m te di nou 59 ou 04 40 lan, e toujou 59 la m ba nou an. Men Mont Blanc kenbe boul sa, Mont Blanc pou sa l pa lage 59 la, m pa konnen. Ou konprann? Paske se loupin li, l ap pede bay 50, 56. Li kenbe 59, gen 59 kon pakèt moun k ap jwe l. Ou konprann? Yon pakèt moun k ap jwe l. Wi, sa vle di moun ki te gentan jwe, gentan fè yon dezyèm lo nan 04 40. Yon moun ki, moun te gentan jwe. Ok, m pa t gentan ba nou anpil boul non, m di nou sa e New York ap 04 40 avèk kisa m te ba nou an la, m pa wè kote m te ekri yo non. Apèn m ap di nou 04 40, 59 la, 52, li gentan tonbe. Kounya la, nou pral pike pou, jan mwen di nou an la, se swa 52, 53, 57, 63. 12 an standby. Degaje nou, degaje nou, fè maryaj la. Nan 4 boul sa yo la, pou nou fè maryaj la. Ah, mwen menm, m pa vin kontredi sa w di an. Sa vle di ou gen kalkil ou, m pa ka di w ke kalkil ou pa bon. Dakò? E, Louska, Louska, ok? Sa vle di ou ka gen kalkil ou, dakò? Da, m pa di boul ou pa bon non frè m. Ou gen kalkil ou, se ou menm konn kòman ou jwenn pwobabilite w pou jwenn boul sa. Ou konprann? Men selon mwen menm, m gen dwa pa gen menm kalkil avè w, men se boul mwen menm depi wè m ba ou yo la, ki pa ka pa afiche la. Ou konprann? Ki pa ka pa afiche. Bon, se sa m te pote pou nou, timoun. Se sa m te pote pou nou.